sou bòpè a. Pitit fi w vin mande w èd jodi a, m vin mande w èd, m vin mande w sekou. Pitit fi w gon nèg chak swa pou l fè bagay avè m, fò l ap bat mwen. Yè swa pou kalòt m endispoze 10 fwa, m endispoze m revini, e tan sa l ap voye bwa moute toujou. Epi l bezwen fè bagay avè m, fò l bat mwen, m pa kapab ankò. M konnen m pa bon, m pa t sipoze al nan madan Jak. M pa t sipoze pran mari, m pa t sipoze pran Jak. Non, m pa t konn si Jak avan pou l fè bagay avè m chak swa, fò l ta bat mwen. Lè m di w sa l moute sou fyèl mwen. Li moute sou fyèl mwen, w a di se loray Ayiti, ou konn wè lè zotobre ap mache sou malerèz yo. Anben sa Jak fè m, Jak pa t sipoze fè m sa. M redi twò di pou Jak. Epi lè l pran m, li ban m tout bagay li a, li gon gwo berejèn. Li gon gwo berejèn, li ban mwen tout san la. A ou menm nan, kilè w ap mennen m nan yon restoran? Oh oh. Depi lè m avèk mouche sa mezanmi se yon kesyon diri, diri, diri. Fè m vin gra. Wi, gran fanm ap rele m. Alo, Majorie cheri, kòman w ye boubou? Bòn ane ou menm tou cheri. M pa ka pale fò pitit non ti tèt restoran 5 etwal la pitit. M ap kase kò m cheri. Sa mòde. Men m òde yon ti lazany, yon ti salad. Sa pou m ta òde ankò pitit? Ou konnen m ap kenbe sexy an. Non cheri m pa manje poul. Mwen menm m ta vin manje poul. Ou bezwen vin fè m gen yon lestomak si la pitit. M pa manje bagay konsa. Menm yon ti griyo m ta òde pitit. Ou konnen pitit. M pa vle m ap pre. Anben mèsi pou apèl la cheri. Wi, tout sa yo ban m tèt fè mal mwen menm. M pa nan bagay konsa, fèmen ah. Oh lòt timoun TikTok mwen yo m sezi, gad jan m sezi, gad jan m sezi, gad jan m sezi. Oh, Jak ki mennen m nan tèt lari timoun, m ap mouri timoun. Oh my God, timoun m ap mouri. Ah! Oh Jean chéri kòman w ye? M kontan mèsi paske w te envite m nan fèt sa m ap enjoy mwen la. Gad jan w bèl Jean. Kenbe l konsa. Fèt moun sa yo toujou gen yon pwotokòl pou ap kenbe. Gad Leo mezanmi Leo. Enchante Leo. Ou piti devan m gad. Pardon Leo m konn sa pa fè pwotokòl cheri. Leo vin bèl gason cheri. Glad I found you. M kontan jwenn Leo. N ap wè talè cheri. Leo gen pou mwen cheri mezanmi. Gè Leo pral tounen jak mwen. Toutan. Sa Joanne vin fè nan fèt moun yo la? Gade eta fi a. Ey Joanne! Mwen menm mwen di w sa deja mwen si se yon jij de pè w vle m mwen menm pou m bay pou m fè Jak kite lakay mwen mwen fò Jak kite lakay mwen an. Gen poutèt sa gen madan Jak mwen m pa t janm madan Jak mwen menm. M te toujou katèza ou la rèn dè bouzen mwen menm. M pa t janm madan Jak. Oh oh. E pou sa gen madan Jak, madan Jak sipoze vin pran vwal la lakay mwen mwen menm. M pa nan Jak ankò. Jak pa ka rete detanzantan pou l ap leve men l sou mwen. Epi l di m lanvi. Pitit e konnen w konnen m wi pitit. M pa renmen sa avè w non. Ou konnen m tanp. Anben pitit se ti Lèlèn wi. Vwazin k ret anba lakay mwen an sòm. Men wi pitit. Fi a vini kareman cheri l pran mari l al fè mari l la vin mande m ti dlo lakay mwen wi pitit. M sezi wi. Lè mouche a parèt pitit li mache avèk tout klòch li k ap sonnen nan pantalon l konsa, epi yon chemiz debouche. Gen kò pitit. Lè m di w mouche sa k rele Leo a gen kò. Ah! Mwen menm fè l met antre nan salon m nan pitit, m gentan met ajenou nan sent yoyo lontan mwen menm. Met ajenou pitit nan sent yoyo, met ajenou pitit, gade m gade m wè. Le Sentespri pran mouche a.